se yon nouvèl ki trè enpòtan, ki sanble k fèk tonbe la. Ou wè, mwen konnen ke w ap idantifye m de pa e nonm k ap monte. M p ap menm site non menm. Aparamman, nan brasri Lakouwòn nan, ki sanble k pa twò lwen lakay ou a tou. Nan brasri Lakouwòn nan, m pa konnen kote l ye ann Ayiti, e lè m te ann Ayiti, l te yon kote diferan. E gen bagay nèg yo pran pou yo mete nan likid yo. Sevenòp, kola sa yo fè yo. Aparamman gen pwazon ki tonbe. Gon pwazon ki tonbe nan likid yo. Èske w wè? Donk kounye an la, likid yo anpwazonnen. Nou pa konn kiyès li ye, si se kola, si se sevenòp la oubyen nenpòt sa li ye a. Pran prekosyon w, pa bwè bagay sa yo ki sot nan brasri Lakouwòn nan. E nèg yo menm pran desizyon ke yo p ap pèdi, paske w konnen nèg sa yo se yon bann de nèg sal yo ye, yo pa janm gen ega pou pèp ayisyen. Donk, sanble yo deside y ap voye machandiz ki y ap fè ki gen pwazon ladann nan, y ap voye l andeyò, olye ke yo vann li nan kapital la, paske si yo vann li nan kapital la, moun ka tonbe malad pi vit, epi bri a ka kouri pi vit. Donk, lè sa a, y ap kenbe yo pi vit tou. Donk, e sa reyèlman twòp. Donk, pran ransèyman, pran enfòmasyon pou verifye ke sa m di a se sa l ye. Se yon nouvèl ki sot tonbe. M pa sou plas, m pa ka verifye l, men nou menm ki sou plas, pran enfòmasyon, pran prekosyon nou, pandan ke n ap pran enfòmasyon yo, pou nou pa ekspoze tèt nou avèk sanzave sa yo. Èske w konprann? Y ap rele tèt yo gran nèg, se epi se yon bann nèg sal yo ye. Donk, yo fè nenpòt ki bagay. Tout egzaksyon sal k ap fèt ann Ayiti a, se yo menm k ap pèpetre l. Yo itilize pòv pou fè kraze pòv parèy yo. Donk, se yon tristès li ye. Nou poko ka rezoud pwoblèm sa a. Men annatandan, enfòmasyon k tonbe a. Kòm mwen di w, kola, sevenòp, tout sa k soti nan brasri Lakouwòn nan, li gen dwa anpwazonnen. Donk, pran prekosyon nou pou n pa bwè bagay sa yo. Wa a fè Richa avèk frè l la konn sa, pase mesaj la ba yo, men ou konnen, lè w ap sèvi avèk jan de bagay sa yo, fò w gen diskresyon. Èske w konprann? Ou pa vle ekspoze tèt ou. Oke? Donk, fè mesaj la pase. Otreman, kenbe fèm. M byen kontan tande vwa nou. M pral rele Karine pou m di l sa tou. M ale. Bay. Woy, m bliye wi. Bon, wi. Sa m di w la wi, pitit. Yo te di yon dam dèyè kote nou rete a, ou konnen se nan bra, nan do Brana, nan do brasri Lakouwòn nan, se la l ap travay nan faktori a. Kounya la menm menm menm. Ou konnen faktori a tou kole avèk kote yo fè lakouwòn, e bagay sa yo, sevenòp, bagay anbwate sa yo. Kounya se yo menm mesye sa yo ki rele yo anndan an, anndan kote y ap travay nan faktori a ki di yo, e men sevenòp, men kisa sa ankò, li di pou yo pa achte l, paske li gen yon pwazon ladan l, yo vide bagay la san ke yo pa t konnen. Kounya bagay la anpwazone la, l pa bon. Kounya yo di, li di medam yo pou yo pa achte, li di tout moun anndan faktori yo pou yo pa achte l, y al vann li Miragwàn pito tan pou yo kite l nan kapital la, y ale andeyò avè l, y al likide l. Ou tande? Anben moun gran nèg sa yo p ap pèdi pou ou non pitit. Yo p ap pèdi pou ou non. M sezi lè madanm nan di m sa, m di enben. M di, kòm mari l renmen bwè bagay sa yo anpil, m di l pou l di l sa pou l pa bwè yo ankò tou. Mwen m pa tèlman, m pa konn bwè bagay sa yo. M pa konn bwè bagay sa yo fasil konsa. Se pa nan yon fèt m ale, oubyen m konn jwenn yo, men m pa konn met kòb mwen ladan yo fasil konsa. Avèk Woodjina k renmen achte tenten sa yo nan lari lè l ap sot lekòl. Kounye a m te di l sa tou pou l pran prekosyon ak tenten sa yo l ap achte a paske yo anpwazonnen vre, paske dam nan di nou se mesye yo menm ki nan konpayi a ki rele yo ki di yo piga yo achte l paske li gen yon pwazon ki tonbe ladan l, y al debouche boutèy la epi bagay la sot tonbe nan likid y ap fè l la, epi kounye a yo oblije yo pa ka jete kòmann nan yo al bay li andeyò, yo pa lage l nan kapital la pou yo pa sispèk yo y al lage l andeyò pito. Wi li di yo pou yo pa bwè l pitit. N ap priye Bondye pou Bondye akonpanye nou, pwoteje nou sè m.